Ok, bonjou, bonjou tout moun. Non mwen se Sandy, and si se premye fwa nou vini sou channel la, pa bliye subscribe, epi like, epi leave a comment. E jodi a m vle montre nou yon ti vlog tou piti. Pa menm vrèman yon vlog, m jis vle montre nou kote mwen ye jodi a. So, maten an m te gen yon randevou pou m te vin nan yon boutik ki rele Sephora. Nou nan Long Island kounye a la, nou pa nan Queens, so nou nan Long Island. So, m te gen appointment pou m te vin nan maten an. Mwen yon ti jan twò bonè, so m ap tann yo ouvri, paske poko ouvri te a 10 è. Bon, m te gen yon bagay pou m te fè anvan, so sa fè mwen twò bonè maten an. So, m ap jis vire montre nou kijan deyò a ye, ki nan zòn kote m ye a, kijan li ye. So, m ap jis montre nou tou piti, epi lè m antre anndan, m ap gade m wè si m ka fè yon ti videyo pou nou. Bon, m poko konnen si m ap fè okenn videyo, paske, like I said, mwen gen appointment jodi a, a 10 è, so. Ok, kounye a la, si m pa manti, li 9 è, bon, m gade lè a pou nou. 9 è 32. M pral montre nou kijan deyò a ye tou piti. Epi li yon ti jan fè cho. Mwen menm m pa t konnen li t ap fè tou cho sa, sa fè mwen mete sa sou mwen, but li yon ti jan cho. Si m pa manti, li ka 60 konbyen degre yo, 70 yo nan 72 yo li. So, li yon ti jan fè cho jodi a, epi sinon, solèy la. M fèmen machin nan akoz de m pa t vle fè bri pou nou te ka wè kote m ye a, te ka tande mwen pi byen, paske m pa gen kamera m ansanm avèk mwen. M ap itilize telefòn mwen pou m montre nou sa m ap montre nou an. Anyway, m pral flip camera, m pral montre nou nan zòn nan, ok? Ok, sa se kote mwen ye a, mwen chita nan machin mwen an. Sa se de moun k ap travay nan zòn sa. Li sanble yo pral ouvri yon lòt boutik la. Kounye a nou wè FedEx, Barnes and Noble. Mwen pral nan boutik yo rele Sephora, kote ou wè ekri a la. Sa se yon boutik yo vann makiyaj. Epi, men tout zòn nan, gen plizyè boutik nan zòn nan. Gen plizyè, si w ap desann ale jis pi ba la, gen lòt boutik toujou. Epi, men wout pou sòti an, si w ap tounen bak lakay ou, oubyen kèk kote ou prale. Epi, gen yon bus stop la. La se kote ou ka tann bis lan. Epi tout la ou se parking, pou pake machin ou, pou al nan nenpòt boutik ki nan zòn nan la ke ou vle ale. So, boutik sa yo rele Victoria's Secret la, se kote moun achte kilòt avèk soutyen. Pou moun ki pa konnen yo. Moun ki rete Etazini konnen non boutik sa yo. Bon, moun ki pa rete Etazini, kòm nou konnen sa se channel pou montre nou New York. So, m ap jis montre nou pou moun ki pa konnen yo. Epi boutik ki rele Barnes and Noble, se kote yo vann liv. Avèk FedEx, se kote ou ka voye bagay nan lòt state, nan lòt peyi, whatever. Right? So, sa se senpleman, kounye a mwen nan machin mwen an la, m ap jis ap tann li ouvri, paske m pa vle tounen bak lakay mwen, li ta pral pran m twòp tan avèk twòp blokis pou m tounen bak. Epi m te gen yon kote m ta prale pou a 8 è edmi, so m pa vle fè tout sa, m jis ap vini. Jis 30 minit, nan 30 minit y ap ouvri, nan 30 minit m ap kòmanse. Epi, you know, m a fè wout mwen apre sa. Alright, guys. So, m pral flip camera, epi n ap pale tou piti. Epi n a wè nan lòt vlog. Ok, so m montre nou nan zòn mwen an tou piti. Di mwen si nou vle wè plis vlog, paske demen si Dye vle, si m pa manti, m gen pou m sòti. Jodi a m ap sòti toujou. Demen si m gen pou m sòti. Epi vandredi, m gen pou al Manhattan. Paske m gon bagay m pral fè Manhattan vandredi. So si nou vle, m ka jis fè yon ti videyo pou nou, pou montre nou kote m prale nan Manhattan nan. Epi, m gon lòt vlog k ap vini ankò. So, di m kisa nou vle wè nan New York. M ap chèche, m ap chèche, m pa pwomèt nou ke m ap fè li, paske sa depan de kote nou di an, m gen pa gen tan pou m gentan ale. Paske konnen fò m al travay, tout bagay sa. So, di m, si nou bezwen wè yon kote, oubyen si nou bezwen yon bagay, oubyen si nou bezwen konnen yon bagay, m ap jis reponn nou. Jis kite li nan comment la, m ap reponn nou. Ok? Bye! N a wè nan lòt la.